Nou pa fè maketin pou klinik lan ankò mesye. M pa peye nou ankò non. Ah, nou pral fè. Moun gentan gen kou la. Oh, sa k gen, Jay, sa k gen, sa k gen, sa k gen? Oh, Jekelo, adye frè. Misye frekan, wi. Sa fè lontan, m wè w pase. Oh, dòk la, yon pwoblèm li la, wi. E ki pwoblèm li ye? Yon zanmi m gen movèz alèn. Movèz alèn? Kòm dabitid, m konnen w konn geri remèd yo, m pase kote w la, m wè sa w te ka fè pou misye mwen. E vre? Ebyen, tann mwen m ap vini. Chita la, men chita la, chita la, chita la. Chita la, chita la, chita la. Chita la, veye bouch ou, fò ti bay. Ou remakab. Ah, wè, remèd sa, li efikas anpil frè. Wè, w ap di moun nan chak maten pou l pran yon bouchon. Tande? Sa m di? Chak maten pou l pran yon bouchon. Wi. Èske gen yon semèn, li ap geri. Ah bon, ok, dòk la. Eh, pa gen pwoblèm non. Hey! Ou mèt ale. Jekelo, pa bliye pran 2 bouchon.